M renmen w men, m pa konn renmen non. Ou gon ti fòm ki fè m swav anpil. Fè m ap tranble tankou yon transfòmatè wi. Woy, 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 mezanmi, nan mesye, depatman sa gen menm papa, tann mwen Jerry. Nou poze. Yo men, ki jan w ye menm papa? Wi men, ou konnen nou gen lontan nou pa wè men. Yo men, jou an jou gen lè w pi anfòm wi men. Ah, ou konnen patnè, nou t ap poze men. Yo, e pa byen m te anvi wè w non papa. Ah, monchè, e pa fasil non men. Yo men, fò nou monte anbrase monchè pou nou ka pale. Monchè, gade, se tèlman m anvi wè w patnè pa m, ou konn. M santi monchè, se menm kote, bò kote m ta ye si Ok, ok, ok. Hein? Ah, wi, sa di monchè, ou konn sa k pase? Ou wè jodi a la. Sa di fò kòmsi m te ka di w, se yon dènye jou kòmsi m te ka di w pou nou ka la, pou nou pa janm separe menm, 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 menm. Ok, ok, ok. Ou konn sa m te di w la? Men m renmen w fè dire dèyè a anpil wi. Non monchè, èske w dakò pou nou la, pou nou pa janm separe menm, menm, menm? Cheri, kote w ye la? Pou pa janm separe menm, menm. Ok, ok. Ah, èske w dakò? Eh wi monchè, m dakò pou jis mouri. Pou jis mouri. Anben ok monchè. Ok cheri, veye w wi. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Enben ok. Ah, cheri, sa m wè la? E pa ou gen bag nan men w? Bag? E pandan m t ap mache e talè a la, m te jwenn bag la. Kijan w fè jwenn li ou pa di m sa, ou ta di m sa, cheri? Ah, ou konnen fi m yo, fi toujou renmen ranmase atè. Ah, cheri, m pa renmen sa w fè la, ou ta dwa di papi, men yon bag mwen jwenn atè a, èske m ka pran l? Ou pa t ko achte mwen, m jwenn youn. Non, cheri, m t ap achte pou ou. Atansyon, atansyon pou pa twò bay. Gen se sou do m te pote w pou te janbe sou do a wi. Monchè, jan m wè la sou do pou ta pote m vre. Si w ta pote m sou do. Gen bon ti vire, ban m on ti vire. Ban m on ti vire konsa. Waw, vire, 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 fon ti anbrase m kounya. Gen ou fè m kontan, ou fè m swa wi. Ou gentan fè m swa tankou se on mèk. Waw. Ebyen n ale baby. Lè gen lanmou se waw, ou fè m anvi viv avè w baby, m pa konn kijan m ta chante. Ou fè m ta.